E sa w esplike an, m te ka esplike l la a deja poukisa m te fè yon ti rekil nan radyo k te anndan 184 yo. Paske 184 la t ap konnen yon kontra sosyal ke pèsòn moun pa t konprann li, e mwen menm, gras a Dye ki gen culture de la prévoyance, m te gentan konnen ki kote bagay sa ap mennen nou. E m te pran rekil mwen, m te pran yon ti poz sou Karayib. E se ou k te vin chèche m pou m al dirije sal nouvèl ou kòm direktè enfòmasyon. M santi m jennen pou m wè jodi a ou mete m nan yon sitiyasyon pou m ap pale, reponn ou. M pa santi m byen, m pa santi m alèz. Men sèl bagay m ap di w nan tout voye monte yo, tu as tout dit sauf l'essentiel. L'essentiel c'était quoi? Se te pou istwa BMW nwa a, ou sonje trè byen, lè yo te vin pote plent pou ou nan biwo m, anndan stasyon w lan, sou kesyon, cette question de BMW noire, e mwen menm m te mande w esplikasyon, ou pa t founi m, ou pa t konvenk mwen, m te di w ke m p ap asepte kòm direktè enfòmasyon pou yo vin mare m nan radyo a, lè y ap vin mare w tou de bwa dèyè, m ap wont devan fanmi m, epi m ekri demisyon m ba w. Ou te mande m preyavi, m te di w m p ap rete. Fò w gen kouraj pou di sa. Alòske ou te enplike nan yon kesyon BMW nwa, m bay demisyon m, epi Patrick Monsignac nan dwòg depi 27 an, epi m asepte ap kolabore avè l. Sou minimòm sa w t ap deja wè sa w di a se manti, se voye monte. Dayè w bay manti menm sou stasyon an. Ou mete yon T nan bagay ou a, nan bwat fatra, 2 T pyès kay bwat fatra, e mwen menm tou m t ap toujou kite tou paske m se yon moun ki alèji a mikwòb. M nan alèji a mikwòb, m pa t ap rete pou lontan. Si pa t gen istwa BMW a, m t ap toujou ale paske m mande kouman moun fè ap fonksyone nan fatra. Konprann? Sa vle di ke m demisyone poutèt ou enplike nan yon sal skandal BMW nwa, epi m ap fonksyone a Patrick Monsignac ki se El Chapo? Si Patrick Monsignac se El Chapo, m toujou di l sa la maten, e m toujou di l nan radyo a. Personne au monde ne me connaît mieux que la famille Monsignac. M kite peyi m, m vin nan lise Toussaint Louverture. M fini etid mwen, m plonje la a, y asepte m. Pandan m lekòl anfas la nan CTFOP, aprè pou m pral kay Jak, epi radyo asepte m fè staj. Ou wè la famille Monsignac, se moun yo k konnen m trè byen e m konnen trè trè byen. Sa vle di, m fè plis tan avèk la famille Monsignac ke fanmi pa m menm. Paske m kite papa m a 14 an. Sa vle di ke tout jenès mwen, tout yo pase nan Radyo Karayib. De achivis pou rive kote m ye a. Se mwen ki te achivis radyo a. Si Patrick Monsignac se El Chapo, zanmi oditè, entènot, mwen menm Robert Celine m se Pablo Escobar. Paske pandan 27 an, Patrick Monsignac pa ka El Chapo pou m pa kont, pou m pa kolabore ak li. Epi kout men l ban mwen, lè m ap fè biznis, antre nan yon seri bagay, lajan l prete m, si se lajan El Chapo yo ye, otomatikman m se yon Pablo Escobar. E ou konnen gen de moun nan plenn nan k El Chapo, ke w fonksyone avè yo, p ap janm pèmèt ou moute sou radyo a pou w trete yo El Chapo, menm si yo ta nan pwoblèm avè w, paske w konnen sa k ka rive w. Mèt la, w mete m nan vrèman malalèz. M pa jan de moun sa yo, m pa sot nan fanmi moun sa yo. Men m wè basès ou a, petitès ou a, franchman mèt la, ou rive twò ba. Ou rive, ou trennen twò ba. Ou ta dwe, ou menm, menm pou etik pwofesyon an. Kòm direktè oubyen pdg yon stasyon radyo antre gimè, ou ta dwe gen rezèv, gen de bagay ou pa ta dwe ap di. Avèk anpil emosyon ankò, ou pa menm ka gen kontwòl ou. Kisa l ye zanmi oditè? Zanmi oditè, mwen menm avèk sitwayen an, nou te gen yon amitye sere sere. Menm lè m fin kite stasyon l lan pou de rezon ke m sot esplike w la. Tout lè ke zanmi an majistra, nou gen de relasyon. Men ki kote ke m pral pran distans mwen a zanmi an? M pral pran distans mwen avè l lè m wè l deklare tèt li lidè politik. E mwen menm mwen m di l la a, on jounalis pou w byen vrèman avèk on lidè politik, swa w se tchoul li oubyen w se pòtpawòl li. Ou pòtpawòl movèz aksyon l, ou pòtpawòl bòn aksyon l, ou vin esklav. Ou p ap janm denonse zak li paske l twò zanmi w. E m te di otomatikman Patrick Monsignac gen yon foli politik ki moute nan tèt li. M ap bay demisyon m nan radyo a, n ap toujou ret zanmi. M pral kounye a m pral kolabore avèk li, m ap kolabore ak politisyen an. Olye pou m vin dè radyo a, m ap vire lang mwen pou m pwoteje l, swa l enplike nan yon skandal, etsetera. Lè sa a, m ap konnen m kolabore avè l, m ap pran megafòn mwen, m pral Tougounou, m toujou di sa, m pral Kablen, m pral Sentetyèn, m ap di moun yo vote Patrick Monsignac. Men e pa dè mikwo a. M te kandida o Sena an 2006. Mwen bay demisyon m. Eddy Chaleus di m poukisa, m di m kandida o Sena, si m ap vin resevwa yon lòt kandida o Sena la a dè mikwo a, m p ap kleman avè l, nan menm depatman avè m nan, de se fèt, se demisyone pou m demisyone. Se etik ki mande sa. Lè m vin wè zanmi an se lidè politik ke l ye, m di, hum, e sitou nan fanmi politik li foure tèt li a, gen yon bann nèg m pa alèz avè yo, ki enplike nan move zak, etsetera, m di fò m pran yon rekil avèk sitwayen an. Kote m pral pran, m pa rele l ankò, m pa ekri l ankò, paske li gen chapèl politik li. E gen de fwa m fè de emisyon la e ki frape chapèl politik li a, m di amitye sa, ban m mete amitye sa sou kote. Dezyèm bagay ki fè m pral pran rekil mwen nèt avèk sitwayen an, podyab Patrick Moussignac li epengle a, e m pral mande nou, zanmi oditè, chèche poukisa misye atake Patrick Moussignac la m pa wè l. Jou Carl Dieudonné vin la a, Marc Joël moute l di m, Bob, si w wè eta Carl Dieudonné anba. M di, li la? Li di wi, l vin kote w. Li di depi l vin la, l p ap mouri ankò. Se fwa li, se kwayans li. M rele Patrick. Patrick di, non, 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 Bob, e pa resevwa Carl. E m gentan fin resevwa yon anplwaye ke Rony te, ki te bay demisyon la, Rony, e m pran tan avan m resevwa anplwaye a. Menm li menm ankò, l di m mèt pran misye. Si n al pran Carl la, l pral panse ke nou anfas li. Epi, menm kote m ap pale avèk Patrick la, Carl ap pran ouvè pòt la, ou te la Guerrier, Pierre, Carl ap tranble. E lè m gade eta Carl vrèman, Carl fè pitye. M di DG, n ap asime l. M p ap kite Carl di de bagay pèsonèl, men m ap bay Carl mikwo. Li di m pran responsabilite w. Patrick Moussignac di m antouka pran responsabilite. Li pa t dakò pou nou resevwa Carl. Pou l pwoteje sitwayen an. Nou resevwa Carl. E se depi lè n fin resevwa Carl lan, Patrick le, misye fè yon kanmarad e ke l te revoke deja pou move zafè. Bon, kòm se yon san karaktè misye ye tou, li tounen ak misye. Misye tounen avèk yon entèvyou ke m te fè avèk Barbecue de longue date. M se timoun Dèlma 6, tou kòm m konn Mario Andresol, fanmi Andresol. M konn Barbecue! Men m te konnen kisa fanmi l yo t ap fè nan zòn nan, m te konn istwa mo Barbecue a. M di yon bagay ke m te konnen. Misye pran l kòmsi se yon entèvyou m te fè yè. Li pa menm gen yon minimòm desans non pou l di oditwa l la. Entèvyou sa a m lage a, Bob te fè l avèk Barbecue de longue date. Pa t gen istwa Lasalin, potko gen bagay konsa. M tande sitwayen an monte, li di yon pil grimas, yon pil salopri. Pou n fè yon istwa long vin kout, zanmi oditè avèk tout sanfwa m. Kòmsi malandren an panse sa l di de mwen an pral fè moun retire kredi yo gen sou mwen. Li pral fè moun pran oditwa m yo, oditè m yo pou voye ba li kòm li gen yon jounal tou nan lè pa m nan pou l ka fè views, pou l ka gen plis moun k ap tande l. Men moun ki konn Bob yo ap mouri a Bob wi mèt la. Yo konn kiyès Bob ye mèt la. Kisa l te ye zanmi oditè? Nan mwa avril, avril oubyen mas konsa, lè kanmarad la pa nan tèt meri Kwadèboukè a ankò, mwen resevwa yon apèl de yon demwazèl ki rele Rolande. Rolande moun Ench. Rolande, e m pa wè kote m met nimewo w la Rolande paske w ap envite nou tou. E voye yon WhatsApp ban mwen Rolande pandan w ap tande jounal la. Rolande te travay nan BNC men premyè esperyans li nan Mercedes li te travay avan. Epi Rolande di m, Bob, y ap arete m. M di sa w genyen? Se sèl ou menm, si w foure bouch nan kesyon an, ki ka fè m jwenn lajan an. Gen yon moun ki fè m yon mechanste, men se zanmi w, se yon moun ou konnen. M gen enpresyon si w pale ak li, ou ka fè m jwenn kòb la pou m remèt moun yo, pou yon kesyon de bourse d'études à l'étranger. Zanmi oditè, w pral tande dyalòg m te gen a Rolande lan. 100 wete, 100 mete. Mwen di mwen pran l, mwen voye l bay zanmi an dirèkteman. Zanmi an reponn mwen, li di m li malad trè grav Miami, lè l retabli l, l ap rantre ann Ayiti, mwen mèt kite dosye a, l ap jere dosye a. M rele Roland, mwen di li, chèf la di l ap jere dosye a. Men se te yon anak, Guerrier. M pa konn kouman l jere dosye an avèk Roland. Zanmi oditè, nou menm, avan Roland vini kòm envite jounal lan, e frè e Fat, E nou pral fè oditwa lan tande voice Roland yo. M t ap ka fè w fin tande tout voice yo, paske gen yon voice Roland te voye, telefòn li an te trè trè ba. N a eseye bay volim, wè si w a tande l kòrèkteman. Èske w prè pou n pati, Grégory? Ok. Non Bob, m pa gen resi ke m ka pwouve ke l t al pran kòb la non, paske li m pral voye tout adrès yo ba ou ke l te ban mwen. Li pa deyò. Li di m konsa ke li ka peye lotye a, aprè Kanada w ka peye, Sendomeng epi Ayiti. Li ban m yon adrès Bon Repo, Pòtoprens. L ap pase kòrèk, l ap pase kòrèk. Adrès Sendomeng sa, Batista, pou m voye kòb la. M pral di w sa k pase. Lè m fin fè dènye transfè a nan vandredi maten, epi nan vandredi vè 2 zè nou konn pale souvan, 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 epi m fè yon bon ti tan m pa tande l, epi vè 6 zè, se yon nimewo Sendomeng ki monte sou telefòn mwen, li di m mon autre. Bon, n ap retounen zanmi oditè pou n fè w tande Rolande, de preferans sou speakerphone. Non Bob, m pa gen resi ke m ka pwouve ke l t al pran kòb la non, paske li, m pral voye tout adrès yo ba ou ke l te ban mwen. Li di m konsa ke ou ka peye nan inivèsite a, apre Kanada w ka peye Sendomeng epi Ayiti. Li ban m yon adrès Bon Repo, Pòtoprens, yon Johanne Noël, pou m te voye kòb la. Li ban mwen adrès Kanada, on Brown Muller, li ban mwen adrès Sendomeng sa, Batista, pou m voye kòb la. M pral di w sa k pase. Lè m fin fè dènye transfè a nan vandredi maten, epi nan vandredi vè 2 zè nou konn pale souvan, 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 epi m fè yon bon ti tan m pa tande l, epi vè 6 zè, se yon nimewo Sendomeng ki monte sou telefòn mwen, li di m mon autre portable est tombé et veuillez me rejoindre sur ce numéro. Bagay sa yo, lè m ekri l, m di konsa, sa k pase telefòn ou? Li di m konsa ke telefòn li an sot tonbe, ekran an pa vle louvri. Kounye a m di l, enben oke, pa gen pwoblèm. Men menm kote m pran nimewo Sendomeng lan, epi kòmsi m vin, kòmsi m santi m gon freyè, mwen gon lafyèv, bò kè m sote bip, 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 m di, wo, fout, sa bagay sa ye? Men m gen youn nan paran yo ki trè pwòch mwen, se li ki la k ap fè tout preparatif yo avè m, piske misye te di m l ap vin wè m Ench nan dimanch, bagay sa yo. M pa t gen twalèt ijyenik nan chanm mwen, paske mwen an konstriksyon, kay la poko fini vrèman, m antre ladan l, se paske m pa t deside kontinye peye lwaye. Epi, mwen prete kòb, mwen fè twalèt nan chanm mwen, mwen depanse lajan, m fè manje, m ap voye tout foto, m ap mache ak tout pyès mwen. Epi, se moun Sendomeng, se kounye a se nimewo Sendomeng sa k ap pale. Men depi vandredi maten, li bloke tout apèl antran sou telefòn ke m konn pale avè l la, 39 10 59 39 la. Li bloke tout apèl antran. Sa vle di, pa gen yon nimewo k ka monte sou li menm ou pa fouti jwenn li ankò. Epi, mentnan, li di m konsa se nimewo sa m ap pale avè l. Nou fè tout jounen samdi a n ap pale sou nimewo a. Nou fè tout jounen dimanch n ap pale sou nimewo 809 Sendomeng lan jiska 6 zè lè l di m konsa ke l ap Mirebalais. 13 a 15 minit l ap Mirebalais. Epi, lè m gade m wè 1 è pase, li pa rantre. Li, paske l te di l ap manje pitimi, m di a lè sa m pral fè pitimi, m pa vle kuit pitimi an pou l pa refwadi. Mwen fè lòt bagay, prepare tout lòt bagay yo. Epi lè m al ekri l a 7 è edmi pou m al ekri l, m al di l, men ou te dwe rive Ench deja, paske Mirebalais avèk Ench pa long. Epi plap, li bloke m. M gen youn nan paran, yon zanmi m ki Nouyòk, ki te konn pale avè l 24 sou 24 tou, li bloke zanmi m nan. M gen yon paran ki Monreyal, yon sè zanmi m nan ki t ap voye yon timoun nan bous la tou, li bloke l. So, nou pa ka jwenn li sou pyès nimewo. Bob. Donk, sa se premye voice e madam Rolande te voye. Rolande bay presizyon kote li t al, li voye transfè yo. Li voye transfè pou sitwayen an Kanada, Brown Muller. Brown Muller, non w ap site, non w ap fè eskandal, anak, eskwokri, si w gen mo pa w pou bay, pou bay. Li fè dam nan voye yon lòt transfè Bon Repo sou non madam Johanne Noël. Madam Johanne Noël, si w ap tande radyo a, non w enplike nan eskandal eskwokri, ou gen mo pa w. N ap vanse toujou avèk madam Rolande. Yon bagay trè klè la. Ki sa ki vin seme le doute ke li gen 90 pousan pa pirat. Chans pa pirat. Paske lendi maten, nou fè tout nwit lan n ap veye misye, misye pa janm vini. M di Bethany, Bethany, Rony p ap vini. M di Bethany nou pran nan kou, nou pran nan kou la, nou pran nan cho la. Bethany di m non Rolande poko di sa. Lè m ekri depite Arodon, lè m ekri depite Arodon, mwen di depite Arodon, vwala, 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 men sa k rive m, men sa k rive m, mwen bezwen nimewo telefòn Rony Colin. Epi l voye nimewo telefòn Rony Colin ban mwen. Bob, si tu veux me croire, mwen rele Rony sou telefòn nan, telefòn nan fè de son fèmen. M ekri l depi lendi maten, jodi a fè 9 jou m ap ekri l sou nimewo ke Arodon ban mwen, l pa janm reponn. Zanmi m nan ki Nouyòk la, ki Spring Valley a, ki konn pale avèk li tout jounen, tout lannwit, rekri, rele l sou nimewo a, li pa reponn. M fè lòt moun rele l, de son, depi se mwen k rele l, de son, lè se lòt moun, telefòn nan sone, sone, sone san repons jiskaske l pa pran l. Depi m rele sou nimewo a, telefòn nan fè de son, li koupe. Telefòn nan fè de son, li koupe. Ou konprann sa? Se ke fò depite a Odon ta di w sa kanmenm. M ekri senatè Kato. Mwen eksplike l bagay la. Senatè Kato ap di w li kanmenm. Arodon ap rele w kanmenm pou l di w men kont ou pirate, men sa yon dam ench sot di m la, men sa k pase, sa k pase. Sa pa sekwe w menm. Se sa ki vin seme le doute nan kè m. Nou tande? Nou tande zanmi oditè, n ap vanse. Kounye a nou pral tande kesyon ke m poze madam Rolande. Konbyen kòb ki ranmase an tou? Konbyen kòb ki ranmase an tou pou afè etid sa? Konbyen lajan an ye o total? Ki dènyè fwa w te chita avèk majistra a? Ki dènyè fwa w te chita ansanm ak Rony Colin? Èske w te rankontre l yon fwa pou nou te planifye bagay sa a? Bob, m pa rankontre avèk li, m pa chita avè l sou dosye a non. M pral esplike w egzakteman. Sa a ba zanmi oditè, ann tande dènye a pou nou fini paske nou tèlman. 3 dola, 3 fwa 700 dola pou kòb enskripsyon, 3 fwa 600, 601 dola, 3 fwa 601 dola pou kòb. Bob, m pa rankontre avèk li, m pa chita avè l sou dosye a non. M pral esplike w egzakteman. Se yon moun ke m te konn frekante dan le tan. M t ap travay nan garaj Mercedes, ki dirije pa mesye Delatour Lucien, ki di li, ki gen yon ti non Louki. Mwen fè 3 zan 9 mwa ap travay anba nan garaj la. M te sekretè garaj Mercedes, m fè 3 zan 9 mwa ap frekante Rony Colin. Li potko majistra, li potko anyen, men l se yon moun ki te toujou gen lajan, ki te toujou jenere, pa kòmsi ap bay moun lajan, ap ede moun. Oke? Se yon moun ki te toujou renmen mwen paske m te toujou vin travay bonè, m te disipline, paske m te gen dwa siyati sou kont lan, e patwon m ap toujou ap pale de mwen kòmsi m pa yon moun ki vòlè, m pa yon moun ki visye. Yo mèt pati, yo fè 3 mwa deyò, se mwen menm ki jere garaj la byen, yo pa janm gen anyen pou yo repwoche m. Se la m te rankontre l. Men m te vin rerankontre l an 2011. Oke? M te vin rerankontre l an 2011, mwen di l konsa ke m ap konstwi bagay sa yo, li te fè m kado 7000 dola, paske pa t gen anpil kòb sou li lè a, l t avèk lòt moun bagay sa yo. Oke. Men m vin pèdi nimewo telefòn li, m vin pèdi kontak li paske vòlè te vin pran m. Mentnan, mwen voye on demann ba li, on demann dami ba li sou Facebook resamman la, an mas dènye la. An mas dènye la, m voye on demann dami ba li sou Facebook. Se mwen k voye demann nan ba li. Se sa k fè m di konsa, pirat se pirat ki chache moun, se pa moun ki chache pirat, Bob. Ou konprann? Antre nou, swa di, se pa moun ki chache pirat, se pirat ki chache moun. Dayè, pou kòmanse, pwofil mwen genyen ke m ap travay nan BNC. Sa vle di, si on pirat ta pral chache moun k ap travay labank, se mwen menm ki voye demann nan ba li. Bon, m voye demann nan ba li 3 mas ki sot pase a la. Li reponn mwen le 6 mas. Nou kòmanse pale sou Messenger. Li rele m sou Messenger, nou pale sou Messenger. Mwen rele l sou Messenger, nou pale sou Messenger. Epi 2 jou aprè, li di m, ou pa gen WhatsApp? M di, men wi, m gen WhatsApp. M ba l nimewo telefòn mwen, epi menm kote a, on nimewo monte, 39 10 59 10 monte sou telefòn mwen, m reponn, epi se mwen menm. Vwa Rony Colin, Bob, vwa Rony Colin, m pa dupe. Non, m pa dupe. Sensèman, m pa twonpe, se vwa l, se vwa l. Epi, nou kontinye pale sou WhatsApp, ekri, voye, m ap voye voice, n ap ekri, n ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap pale. Se konsa m rankontre l. Men le jou ke Universal Motors ap brile a, se jou sa m te gen pou m te al Pòtoprens le landemen, pou m al pote kòb enskripsyon yo ba li, paske l te di m se 600 dola kòb enskripsyon yo. Men n ap mande paran yo 700 dola, paske fò nou peye transfè kòb lan vè letranje. Kounye a, vrèman vre, m di l, enben, oke, pa gen pwoblèm, gen twa moun ki ban m 700, 700, 3 fwa 700 dola, ki ap enskri nan inivèsite a. M ap desann Pòtoprens avèk de nan paran yo pou lwayote, pou pèsonalite mwen, pou asirans, paske depi on moun rive nan lakou kay Rony Colin, li parèt, li wè lakou sa, li p ap ebranle, li p ap gen dout ke kòb li ap pèdi. Li di m wi, pa gen pwoblèm, dakò. Epi nan laprèmidi, lè y ap brile Universal Motors la, mwen fè kou nan yon inivèsite lakay mwen, Jean Price Mars, e medam enfimyè yo nan syans enfimyè lan. Mwen te nan sal de klas, epi l ap pede ekri m, ekri m, ekri m pou l di m pa desann, m pa wè mesaj yo. Li rele yon zanmi m, m di w ki abite New York la, men ki te Ench avè nou. Epi li rele Mamoun, li di Mamoun konsa ke, ah, Rolanda di l ap monte Pòtoprens, m pa vle pou l monte Pòtoprens, paske Pòtoprens pa bon, men y ap brile lari a, men moun a y ap tire, bagay sa yo, m pa vle pou malè rive l. Efektivman, lè m fin fè kou, mwen pran telefòn mwen, m gade, m jwenn mesaj, epi m ekri l, mwen di konsa, ah, kèlkeswa le prix que ça peut me coûter, m ap desann Pòtoprens, paske m p ap pran tout kòb sa yo nan men moun pou m al voye dirèk, fò moun yo wè kote y ap bay lajan. Li di, ou mèt remèt lajan yo, Bob. Ou tande? Li di, ah, tanpri. pou ta desann, pou ta gon pwoblèm, paske gouvènman deja pa vle wè m deja, gouvènman ap chache pyeje m deja, tan pou ta al gon pwoblèm sou konsyans mwen pral fout mouri kite ti pitit ou ap pase mizè, pito w remèt moun yo lajan an nou kite sa, paske se yon byen m ap fè, se pa anyen m ap jwenn ladann. Dayè gen vakabon se vann yo vann bous, gen senatè, gen depite se vann yo vann bous, mwen menm se pa anyen m ap jwenn nan sa, se m fè tout vi m ap ede moun, se nan sa m pran plezi m, so ou mèt remèt moun yo lajan, si w pa vle fè transfè a dirèk, ou mèt remèt moun yo lajan an, pou w pa al gen pwoblèm sou kont mwen madanm. Epi m di anben oke dakò. Epi m al pale avèk zanmi m nan Mamoun, Mamoun di m anben Rolanda si l ba w adrès kote pou fè bagay la, li di konsa fò w ka fè l konfyans ou konn moun nan, so se pa yon moun ou pa konnen. Si se pa t yon moun m te janm rankontre, m te janm konnen, m pa t ap pran nan kou a ditou non Bob, m pa t ap pran ladann menm. Men kijan m pran nan kou a. Misye byen swanye bagay la, misye fò, misye fè bagay la byen, ou konprann sa m di w lan. Epi bon m di anben ban m fè, Ronel voye adrès yo ban mwen, epi m di ban m fè transfè yo. Premye transfè a, m fè yon paran al fè l pou mwen paske jou a m te gen yon kontra paske m gen yon ti sèvis tretè, m te gen yon kontra, m fè youn nan paran yo al peye pou pitit li, fè l sou Kanada, sou adrès li te bay Kanada. Li fè m tounen, li fè paran tounen al fè transfè a sou Sendomeng paske ou konnen Kanada pa gen vòl li pap ka al pran kòb yo Sendomeng, Kanada se Sendomeng pou y al pran kòb yo, li fè m tounen fè l sou Kanada, sou Sendomeng sou pretèks ke Sendomeng rele timoun yo lè w enskri pa Sendomeng anbasad la rele w sou 4 jou, inivèsite a rele w sou 4 jou, lè w enskri pa Pòtoprens yo rele w sou 10 jou, lè w enskri Kanada yo rele w sou 8 jou, m pral voye tout ba ou. Epi efektivman nou kontinye fè lòt transfè yo Sendomeng. Sou non Batista sa a. Men nan kisa m pran Bob. Ou wè m ap pale avè w la m pa ka kriye? M kriye twòp. 8 jou ap kriye bon m fini. Kòmsi m santi m jis santi kòmsi m febli. Afè manje a m pa kapab, m pa janm dòmi, mache nan ti bout kay la tout lannwit. M pa konn kisa pou m fè Bob. M pa konn kisa pou m fè, m s on moun ki, m pa pral di w m s on moun ki. Vwala, e donk, zanmi oditè, si nou tande presizyon Rolanda pote, se pa on moun li pa konnen, s on moun li konnen, atèl ansèy ki t ap file l e ki te menm di l l ap vin pase on nwit avè l Ench. E gen lòt bagay ke m pa ka lage sur les ondes, kote Rolanda t ap kominike ak sitwayen an sou apèl videyo, jiskaske Rolanda di, kòman fè tounen w fè laj nan eta sa a? Epi l di, nou menm fanm ayisyèn nou toujou ap jije nèg ki gen gwo nen, paske gwo nen an e rasin nou, se an Afrik nou soti. E misye vrèman gen yon tounen manman penba. Donk, m pa bezwen lage sa, sa se vi prive. Dènye dyalòg avèk Rolanda. Konbyen lajan an te ye, Rolanda ap esplike zanmi oditè. Dola, 601 dola pou kòb biyè, plis gon paran ki te bay 300 dola. An tou se 4203 dola. 3 fwa 700 dola pou kòb enskripsyon, 3 fwa 600, 601 dola, 3 fwa 601 dola pou kòb biyè, plis gon paran ki te bay 300 dola, li te di l ap met rès kòb la pou paran sa a. Li te di l ap met rès kòb la pou paran an, lè timoun nan sot anbasad, paran an remèt li rès kòb la. Epi lè l di m afè kòb tikè a, bon sa, pati sa pi tòf toujou. Lè nou fin enskri, oke, nou kontinye ap pale, m voye kòb enskripsyon ale, bagay sa yo, timoun yo enskri. O o! Se yon rezo mafya byen monte, Bob. Moun ap rele timoun yo, se anbasad la k ap rele timoun yo, k ap pale a timoun yo. Epi di m, vire tounen, li te nan yon reyinyon avèk anbasadè a, anbasadè a te, li te nan biwo anbasadè a la, bagay sa, anbasadè a te lakay li yè swa, bagay sa yo, e ke pa gen vòl, e pa gen sèvis nan anbasad la, men se nan VIP timoun yo ap pase, bagay sa yo, e ke se madi 4, timoun yo pral anbasad. Li fin di madi 4. O o! Bagay la chanje, bagay la chanje. Madi pase, madi jodi a fè 8 jou, li di non, se demen madi a. Lendi, e nan dimanch li ekri m, li di m konsa, se lendi wi. Se madi wi, m pral nan anbasad avèk timoun yo. Se madi wi, anbasadè a di se yon bagay tou cho, fò m al nan anbasad a timoun yo, men fòk timoun yo achte biyè a avan. M di non, mesye Colin. M di kòman m ta fè achte biyè avan viza? Kisa m pral eksplike paran yo la? M di m al anbasad plizyè fwa, mesye Colin. Fò m gen yon eksplikasyon ki pwòp pou m bay moun yo. Mwen menm pèsonèlman, m konnen se sèl Lafrans fò w achte biyè pou al nan anbasad Lafrans. Men apre sa, e ke m pa konn gen yon anbasad ki aksepte, ki egzije moun achte tikè avan ou gen viza. Li di m non, Roland, ban m esplike w. Pwogram nan se yon pwogram e ke se inivèsite a menm ki achte biyè pou timoun yo. Se yon akò ke anbasad la siyen avèk inivèsite a. M ap voye adrès inivèsite a ba ou. Se yon akò ke inivèsite a siyen avèk anbasadè a e ke se imigrasyon kanadyèn ki pral anbasad, inivèsite ap fin achte biyè yo, l ap voye yo nan imigrasyon kanadyèn, imigrasyon kanadyèn ap voye yo ann Ayiti, li menm l ap akonpanye timoun yo pèsonèlman ale chèche viza. Kounye a la menm li gentan di yonn nan paran ki pwòch mwen yo ki toujou pale avè l tou, li di konsa, Mesye Bethny, w ap menm konnen w ap travay men ou fò oblije al akonpanye demwazèl la la a wi, al akonpanye demwazèl la. Se 3 tifi, 4 tifi. 4 tifi gen yonn li te kite, paske tifi sa te bay 300 dola, li pa t bay tout 700 dola enskripsyon, li fout kite l nan lis la. E pa ti rezo piti non. Se yon rezo tèt chaje wi. E se yon rezo k la depi an 2017. Paske l voye yon foto resi, yon resi ban mwen pou m fè transfè yo sou modèl resi sa, li date 2018. Oke? Li date 2017. Resi a date 2017. Epi Bob, men kote misye ap bène m, byen bène ankò. Mesye ap voye tout konvèsasyon ke l gen a lòt moun, kòmsi lòt moun k ap mande l èd, k ap mande l sipò. Dènye bagay misye a di m, gon ti dam k ap pale avè l, k ap mande l èd, se ti sè Emmanuel Ménard, nèg ki te nan Lona a. Nèg la pa okipe timoun yo, se pitit deyò yo ye, 2 jimèl. Nèg la pa okipe yo, nèg la pa fè anyen, se yon nèg ki sanwont, se yon nèg ki chyen. Imajine w Bob, on pirat konn pase m avèk ou, se la, se kote m t ap travay la m rankontre l, m rankontre Rony, Rony Celestin tou. Kounye a lè m di l konsa, se pa de mande m pa mande Rony Celestin nimewo telefòn nou, li pa ban m, li di a non ou konnen nou pa gen menm chemen ankò, m te lage misye nan wout paske misye, chemen m wè misye t ap pran an, li pa bon pou mwen, nou te kanpe nan wout. Men nou toujou pale wi, men politikman nou separe. Ou konprann sa m di? Li di, mezanmi Rolande, ou sonje ti Rony? Imajine w, se la m te rankontre Rony tou, nan garaj Mercedes la m te rankontre Rony tou. Lè sa Rony pa t anyen ditou, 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 ditou. Chak wikenn li te konn vin tcheke yon ti grabday nan men patwon m. Li di, ou sonje ti Rony? Alò pou yon pirat konn sa, gon zanmi m k ap pale avè l, zanmi m nan di konsa ke, Rolanda w wè la, se pa moun ki, fanm ki konn travay atè a la non. Fi sa travay tankou bourik. Li di, e pa ou k ap pale m de li, Mamoun, apa w ap pale m de Rolanda? Li di, Rolanda se moun ki konn rive nan biwo la 6 è di maten wi. Rolanda se moun lè sèvant lan pa vini nan travay la anba nan garaj la, mwen retire inifòm mwen sou mwen, m retire kikit mwen nan pye m, m al fè manje pou bòs yo paske n te gen 13 dominiken nan body work la k t ap travay nan soudure la pou nou wi. Sa vle di on pirat konn tout bagay sa yo? Bob, an nou wè. Zanmi oditè, kisa Patrick Moussignac gen pou l wè nan sa di m? Atèl ansèy, Patrick Moussignac di m Bob, tout sa k gen rapò avèk Rony, moun vin denonse, m konnen, se dcpj a Bob, se konn tout moun nan peyi Dayiti aktyèlman. Zak tout moun nan men m, dosye tout moun nan men m la a, atè. Ankèt sou anak sa a. Lè wa konnen kiyès ki te dèyè anak lan, fè ba ou te vèvenn. Fè ba w yon gòdèt te vèvenn. Se yon zanmi w ki konn tout aktivite w, ki konn tout dokiman w antre sòti w, li pran moun yo nan anak la vre. Pa gon moun ki pran nan kou an ki pap konnen si se pa senatè Dera vre ki tap òganize afè bous la. M pa avoka w, m pa konseye w nan kesyon sa a, men m ankouraje w ouvri yon ankèt. Zanmi oditè, yon moun ki rele w, ki rele bon zanmi w, mwen di w m dekonekte ak sitwayen an depi lè m wè l vin lidè politik, l ap di lajenès barikad yo se avni yo, Epi timoun yo pral fè kansè nan dizan, nan vale poud kawotchou, pitit li atè an tè etranjè, madanm li, tout pwòch li an tè etranjè, epi l di pitit pèp la barikad se avni nou, m pran distans mwen, m pran rekil. M pral pran rekil double lè m wè l repwoche yon anplwaye l ki t al manje lakay li. Mezanmi, lè yon nèg sòt gen chans pou yon nèg k al lekòl vin manje lakay ou, se yon gwo bagay wi. Se yon bagay ou ta dwe gade gran wi. Lè yon nèg ki pa menm fini etid primè w, ou wè yon entèlektyèl ap travay avè w, se yon bagay ou ta dwe mete yon kote pou onore wi. Epi m di, hum, sitwayen sa a pèdi tèt li, m tou dekonekte avè l. Dezyèm anak la pou m di nou vrè, m pa t vle pale l sou radyo. Mwen pase pa tout senatè, senatè Youri Latortue, senatè Cassy, Mèt André Michel, m voye l bay tout moun konn, Manès, depite Manès, tout moun konnen k pwòch msye. M voye dezyèm anak la. Gon lide k di m, al wè adrès Rolanda te viktim Sendomeng nan pou w konpare l avèk adrès sa a, menm bagay. Donk, kounye a, m voye l bay frè l. M pa vle ale nan takotak vin jwenn nou te resevwa e Carl Dieudonné la, gen yon lòt anplwaye l te revoke k ap travay avè nou. M konnen se yon moun ki gon, se yon moun ki gon rankin anraje. M di bon, m p ap rele l. M pa vle eskandal sa a fè plis bri. Men, se yon gwo eskandal li ye paske anakè a itilize yon manda yo te fè pou Eudes Lajoie, jij Dieudonné te fè pou Eudes Lajoie, kòm nan manda yo, yo kite espas pou ekri a la plim, misye efase, pase likid paper sou tout bagay a la plim yo, men manda, se yon manda byen prepare, èske w la Guerrier? Manda sa yo fon ajoute sèlman a la plim non moun nan, etsetera. Epi, se ak manda sa a, l al anake moun nan pou l pran lajan an sou moun nan. M wè bagay sa grav, si dam nan, dam nan di m si m pa vle pale, li menm l ap pran lòt radyo pou l pale bagay la, m te vle misye okouran de sa, menm jan l te regle kesyon l lan avèk Rolanda, pou l ta regle l avèk Mariz. Zanmi oditè, Mariz, n ap tande. On lòt viktim. Ok, Bob se. Pou byen di w, non mwen se Mariz. Mwen abite Pènye. Mwen chèche nimewo telefòn ou, se paske mwen te bezwen pale avè w. Mwen se yon moun k ap tande nouvèl Radyo Karayib chak maten. Menm si m nan travay, mwen mete l nan zòrèy mwen, paske yo pa vle moun ap bagay nan telefòn. Mwen te eseye vandredi, mwen t ap pran nouvèl la, epi lè m tande Mackenson Remy ap bay nouvèl lari an, epi Guerrier Dieuseul tou bay nimewo Mackenson, mwen tou kouri pran l pou m ka rele Mackenson, pou m kapab di Mackenson, silvouplè, èske l ka ban m telefòn Bob C pou Bob C te kab fè on kout lanbi pou mwen. Bob, m ap eksplike w yon bagay. Sa m ap eksplike w la, s on bagay ke kout banbou ou pral fè pou mwen an, kout lanbi an, se ou k konn kijan w pral fè l. M ap eksplike w sa k pase an. Mwen se moun Pènye, m ap viv Nouyòk. Tout fanmi m Ayiti, se mwen k ap ede yo. Pandan ke m ap ede yo, men manman m te genyen yon tè, se mwen menm ki responsab tout bagay moun yo, tout papye moun yo nan men m Nouyòk. Epi, papa m pa t ko mouri, manman m te mouri, papa m pa t ko mouri. Epi, papa m di m, Mariz, men m wè on moun vin sou tè a, vin ap fè on pakèt bagay. M di, èske w konn moun nan? Li di m, wi, li konn moun nan. M di, anben, ou mèt chita, kontwole sa l ap fè a. Li di m, oke. Papa m chita ap kontwole. Epi m mande papa m, ki moun? Papa m di m, moun nan. Li rele Francky, Francky ale bò lakay mwen, l rete. E poutan, se trase l trase tè a, li pran tè manman m genyen 7 santyèm, li tou pran, mezanmi, m pa vle pawòl la twò long non pou l pa ka ale. M ap pale enpe vit tou. Paske Bob gen dwa pa gen tan pou l ap tande tout mesaj sa yo. Ban m pase bagay la vit pou w ka tande l pi byen. Bon, oke. Li koupe tè a, li pran 7 santyèm tè. Lè l pran tè a, li pran 7 santyèm tè, papye m nan men m Nouyòk, li pa gen okenn papye nan men l. Epi lè m rantre, mwen rele l pou m pale avèk li de tè a, kòman l fè pran 7 santyèm tè pou m konnen, paske papye m nan men m. Si pou ta vann, fò papye sa a nan men m, se mwen ki pou ta konnen papye sa a m te bay manman m ni pou manman m fè sa pou l konnen ladan l. Lè m rele li pandan m Ayiti, paske se Nouyòk m ap viv, pandan m Ayiti, chak ane m toujou rantre, epi li pa vini, li di m li pa konnen m. M di bon, dèske l di l pa konnen m, ban m rele l nan tribinal. Lè m rele l nan tribinal, m vin avèk tout papye m, tout afè mwen, li pa gen papye nan men l. Jij la, m byen kwè jij la gen yon to, Tolito, bon, li gen yon to nan non l ki te fè jijman an. M pa fin sonje non an, men l gen yon to nan non li. Epi, m ale 3 fwa nan jijman. Lè m al 3 fwa nan jijman, li pèdi paske li pa gen papye nan men l. Jij la di ba madanm nan tè l paske w pa gen papye. Kounye a la, jij la li menm, si l pa gen papye, tè m se pou mwen, m gen tout papye m nan men m. Se pou jij la te sèlman ban m on lèt ke, oubyen on papye, kòman yo di, pou l retire kò l sou tè a. Epi jij la di m non madanm, kòm tè a gentan bati, li gentan vann lòt moun tè a, tè a gentan bati, se avoka pou m pran. Mwen genyen ni, paske li pa gen papye nan men tè m se pou mwen, yo verifye pyè m tè, gran pyès mwen pa dedomaje. Epi aprè sa, pou yo ban m tè mwen. Oke, m fin genyen, m gen tè mwen, kounye a jij la di m pran avoka. Kounye a pandan nan tribinal la, yo ban m, eskize, yo ban m avoka. Lè yo ban m avoka a, mwen m pa konnen avoka yo. Epi avoka a di mwen li travay avèk mèt Maisonneuve. Bon, mèt Maisonneuve ansanm avèk li, yo pran dosye a. Lè yo fin pran dosye a, m ba yo tout papye m. Yo egzije m pou m ba yo orijinal. M di non, se kopi pou m ba nou. Yo di non, mèt Merilus avèk mèt Maisonneuve. Yo di m se orijinal papye pou m ba yo. Tout moun di m, ebyen, si yo di yo se orijinal. M di yo, m pa konnen yo bay papye orijinal. Men avoka a di m ke se orijinal. Bon, tout moun di m mèt bay li. M bay li. Lè m fin bay li, bagay la gentan gen 3 zan. M pa janm ka jwenn okenn. M fin peye, m peye mèt Merilis, li fè m peye l, mèt Mezonèv di pou m peye l tou. M peye yo toulède. Lè m fin peye yo toulède, lè m wè se mwen menm k ap mande yo kisa k ap pase, yo pa janm vle di m, yo pa janm vle di m anyen, yo di m peyi a pa bon. M di oke, peyi a pa bon, men fò nou rafrechi m pou yo di m men sa yo fè, men sa yo fè. Yo ou gen tè a, tè w se pou ou, se vre, se bagay n ap fè pou nou degèpi moun yo, bagay sesi laba. Epi, bon m fè ti pawòl la tou kout ankò. Mezanmi, pawòl sa, bon m voye pawòl sa ale. E zanmi oditè, kòm pawòl sa l voye l ale, n ap pran on lòt pawòl. Nou p ap ka fin pran tout voice yo, paske fòk jounal la fèt. Nou pa t ka vin la maten an pou n pa esplike w poukisa kout flèch sa yo ap lanse kont Patrick Moussignac, ap trete Patrick Moussignac de El Chapo. Poutan se sèvis nou t ap rann nou menm, e yon sèvis nou t ap rann, sèvis la mennen chagren. Donk, dènyè temwayaj Mariz, piske n ap gen Mariz avèk nou kòm envite jounal la nan jou k ap vini la yo. Bonjou Bob. Antoulèka Bob, m ap tann pou di m yon bagay de sa. M ap tann. M pa vle w bliye m. Epi Bob, tout papye tè yo nan men n wi. Tout papye m nan men n wi. Tout papye orijinal wi. Ak sè, e, kòman, ak de, ak, kòman, ak de sè manman m, batistè mwen, ekstrè dachiv sè mwen, tout papye apantaj, gran pyès, tout papye yo nan men n, tout bagay yo nan men n wi. Oh, mwen menm gen moun ki di ke misye a se dyab, misye a ka manje m. E pa, oh, kòman, kòman, si tout moun se konsa y ap panse, moun ka manje w pou afè w, nan ki kondisyon moun nan ap manje w la? Ke vle di se yon, moun nan di l ap ede w. Bob, si yon moun ap ede w, moun nan pa gen anyen a revoir sa l ap ede w la. Alò mwen menm, si mwen wè konsyans mwen wè li ede mwen epi li vin konte kòb mwen ban mwen devan m, m pa ta ka vire pou l ap vire pou m pa ba l anyen. Mwen m te toujou met nan tèt mwen, menm si l di se ede l ap ede m, m ap peye l. Ou konprann? M ap peye l. Men afè moun ap vin fè m pè, pa gen, mwen menm m pa pè nan bagay sa a, paske bagay la pa pou ou li ye, se ede w ap ede m. Ou fin ede m epi w kenbe bagay la pou ou, ou bloke m. Lè w bloke m nan sa w vle di m la? Mwen menm Bob m pa fè sa kòmsi pou otreman. Sèlman li bloke m, li mete m nan cho avèk fanmi yo ki konnen kòb la nan men m. Epi sa k pase ankò, moun nan k peye tè a, l al di yo tout, li mete m nan cho. Li bay Mariz kòb la, lajan l. Tout bagay fini pou li, egale li k te fè bagay la pa bon, e bon, li bay Mariz lajan l. Paske tè a pa t pou li vrèman. Men mezanmi, ou kenbe kòb la depi 2 mwa nan men w. E moun yo se ti malerèz k ap tann lajan yo. Mwen menm pou m konte lajan yo bay. Mesye a mete m nan yon tèt chaje, li bloke m, li fè pitit li bloke m, li te gen yon telefòn, li fè m voye kòb la ba li. M di lè m ap voye kòb la ba ou, kòmsi li di m e jij la pou m peye kòb jij la. M ap voye 800 dola yon premye fwa, li di m fò m voye 800 dola.